Menm penyen m pa menm gentan al penyen menm. Li di w vin tann li la menm w pa ka wè l. Bon, m ap wè si Pè Nèl ap pase l pa ap rele m. Paske Pè Nèl ap pase tèt li dwat, m pap okipe l. M ap gad Pè Nwèl. Yo, Pè Nwèl! Ki la, cheri? Ou fè kòmsi w pa wè m? A, m pa wè w menm non. Si m te wè w, m ta rele w, cheri. Pa fè sa. Cheri, sa t gen la menm? A, ou ban m vag menm. M pa ba w vag, ou konnen m la. Ki ti abiman moun zòn sa w ap ban m la, Pè Nwèl? Bon, w pa konn abiman, cheri. Oh. Pa fè sa non. Kot mayo w pantalon a vès la? M pa met mayo, m ap kale kò m. Nèg ap fè tekto, nèg nan spò. Oh, wè je. Ayayay, gen kòlèt. Kòman w la menm? Ou wè la, m vin di w yon pawòl tou. Ban m fon ti chita ba w la. Non, chita pitit ou konnen pou la fòk ou ban m zen an. Sa k tonbe? Ou konn de nèg ki sou katye a. Zewo tolerans, Ti Solèy. M konn nèg sa yo, nèg sa yo de bon zanmi nèg sa yo ye. E la m pral konnen si yo zanmi vre. Sa k pase? Mwen m ap gate sa. Kòman w ap gate sa? M di w m ap gate sa cheri. Nèg sa yo se lanmou Jilyèt e Romeo avèk Romeo yo genyen wi. Bon sa t pi gwo bagay la m fè l m pa ta ka gate sa. Ah, m pa kwè w ka kraze moun sa yo non. Ah, m di w m ap kraze l cheri. Ah, paske m konnen moun sa yo lanmou Jilyèt e Romeo yo genyen, bon m pa konnen ka separe yo. M ap kraze l plat. An ok, pou fè l bon m pran, men m pa konseye w non. Ebyen ok cheri, wè se ou sa w di a, m deplase. Ah ok, ah bon ok. Bondye m la, m ap wè. Ebyen ok. Dakò. Bon m deplase, m al lakay mwen. Kiyès sa? Pè Nwèl menm. Oh, Pè Nwèl, m ap vini. Oh, gad Pè Nwèl. Sa k ap fèt la menm? Ah, gad n ap met sou mwen la menm. Mwen pa m pap mete rad ou menm. Non, e pa m ki rele m pou m kouri al al yon bagay Mibalè pou li wi. Ah monchè, mwen e bezwen m bezwen w la wi baz. Ou bezwen m? Wi men, m bezwen w. Anben, sa w di menm? Pale avè m monchè. Yo, ou pa tande aksyon Ti Solèy menm? Sa k gen menn? Ah misye pa bon menm non menn. Ti Solèy zanmi m wi. M di w misye pa bon menm. Ah, anben Pè Nwèl pale avè m, sa l gen menm? Sa pi mal la e sou l di bagay la ankò menm. Sou mwen? Depi wè m di w. Wi. Jan m wè a Ti Solèy zanmi. Misye pa bon vre menn. Anben sa l di la Pè Nwèl? Misye di konsa, chak lè w sot Pòtoprens, ou pa janm vle kite l manje yon bagay lakay li. Mwen! M pa t panse sa pou ou tou non baz. E sa Ti Solèy di w? Wi menn, m pa t panse sa pou ou vre. Ah, lè Ti Solèy sot. E m pa kwè w ap fè bagay sa menn. M konn sa k fè Ti Solèy ap di sa wi. E paske Ti Solèy al Pòtoprens li wè m pa al Pòtoprens lan. Bon gade jan m alèz isi. Bon. Nenpòt kijan fò m rive sou do pye Ti Solèy. Misye mwen menm, m pa zanmi a misye ankò menn. M pa ap zanmi a misye ankò menn. Misye pa bon bagay l fè menm. Enben ok Pè Nwèl. Pa gen pwoblèm non baz. Enben m deplase men. Mèsi pou nouvèl la. Ya, ou wè baz se zanmi m ou ye vre men. Pè Nwèl, enben ok. M ap vini. M pral nan yon bagay pou manman m, men m ap chache wè Ti Solèy avan. Enben ok baz, m vire do m. Dakò. Kèt. Mwen kwè Ti Solèy ap di yon bagay konsa wi. M p ap kite emosyon fè m fè nenpòt bagay ni di m nenpòt bagay. Fò m jwenn ak Ti Solèy avan pou m konnen. Paske m pa kwè Ti Solèy ap di yon bagay konsa. Anvan m al nan bouk lan, bon m tcheke Ti Solèy. Kèt mesye, pou jan m byen lage sou zewo telen sa, m byen kwè m ap bon sou Ti Solèy. Paske jan m lage a la, misye pa ka pa fache a Ti Solèy. Kèt, sa m ta fè la? Ebyen oke, m pral kot Ti Solèy. Ti Solèy, ka Ti Solèy. Pè Nwèl. Ou konnen men, nèg poze. Hey, m wè w gwo, w ap bèl wi men. Epi kote m vin la tou wi men. Gad jan kè w kontan. Epi w pa konn anyen. Fò kè m kontan m pa malad. Mache sou do w pa konn anyen. Hein? Ou genlè pa tande sa Zewo te di w la. Sa misye di? An men di m bagay la non. Misye di w yon bagay men ou pa di m li menn. Bagay sa baz, e kòb pou ta peye m pou m di w li. Ah? Oh, pou kòb ou pa gen pwoblèm kòb. Zewo Tolerans di w l ap touye w menn. Kiyès l ap touye a? Yo pral fiziye w. Kiyès y ap fiziye a? Mwen menm? E pa ou menm ki Ti Solèy la? Mwen Ti Solèy la menm wi. Ou menm menm. Bon, misye pa gen zam genlè a manchèt l ap taye tout tèt ou. Li p ap gentan nan pale avè m l ap touye m oubyen? Di m non. Bon èske mwen menm, depi m wè misye m fout li wòch. Pou jan m ye a misye menn. Ah, depi wè m di w. Pou jan m ye a misye. M pa panse misye t ap fè yon bagay konsa tou. Bon ok, m pral chache jwenn a misye. Wè nenpòt kote m jwenn a misye, de zòn m pèdi. Menm pale m p ap pale avè l m ap mete l atè. Depi lè m wè misye ap vini an, m gentan fout li de kat wòch baz. E m vire tou baz. Ou fin pale. M pral chache jwenn a misye. Gade je you. Sa k cho Pè Nwèl? Bon, ou pa janm ret lakay ou menm. Ou konnen fò m fè ti mache, zòn nan e pou mwen li ye. Wè la, m sot met nèg yo nan diskisyon. Sa k tonbe? Bwè, bwè, bwè tout kò m ouvè. Lè w sot met nèg yo nan diskisyon konsa, kote w mache? Kè w kontan ou kraze amitye nèg yo. Mete w nan diskisyon. Wè, wè, m di lòt nèg la konsa, depi l wè, depi l wè lòt la, pete tèt li. Fann tèt li. Toulede nan diskisyon. Move moun. Sa va move moun. Move moun. Menm ou menm, menm ou menm ou te dakò. M pa t janm dakò, m te di w, m te di w non wi baz. M te di w non. M pa t janm wè si se konsa w t ap pale non Jero. Kite m al lakay mwen. Sa e pa, e pa misye k ap vin sou mwen la? Pa rive. Pa rive. Pa, pa rive. Pa rive sou mwen. Pa rive. Pa rive. Pa rive. Sa w di m la? Pa rive. Pa rive. Pa rive. Pa rive sou mwen. Di misye pa rive sou mwen. Pa rive sou mwen menm. Ti Solèy, ou pale monchè, sa w gen la menm? Ban m non. Sa, sa, m pa konn sa w gen men. Pè Nwèl di m yon bagay, se pou mwen k pou ta fache avè w. Epi, kisa w ap fè m la monchè? Pè Nwèl gentan vin pale avè m. Ou pa moun. Pou sa w di. Ou pa moun. A Ti Solèy monchè. Pou sa w di sou mwen epi w ap voye djèl ankò? Sa m di sou ou? A monchè Ti Solèy. Se ou k voye nouvèl ban mwen ou di konsa w ap touye m. Woy! Bondye papa. A Ti Solèy wè, ou te ka touye m pou rans la wi. Si wòch sa yo ban m ou touye m pou rans wi. Sa w konnen Pè Nwèl di m? Pè Nwèl di konsa, ou di chak ou sot Pòtoprens, m ap veye manje lakay ou, m enpeche w manje. Mwen menm, misye di m konsa, ou di konsa an parèt mwen depi m parèt ansanm avè w w ap fizye m. Depi ou parèt ou wè m senpleman w ap fizye m. Wè. Ou pa moun monchè. Wè ki. M byen avè w ou di m konsa poutèt o ou pa janm al Pòtoprens, m al Pòtoprens, o w ap fizye m. Ti Solèy. W ap fizye m. Ayisyen rayi moun pou tout bagay baz. Ou pa yon nèg pou m byen avè w menm frè. Ou wè kote ou ta pral kite emosyon fè nou fè nenpòt bagay menn. Konsa w te ka annik touye m la wi. Ti Solèy wè baz. Lè w tande yon bagay, lè w gen de moun ou zanmi, lè w tande yon bagay avan w reyaji mal menn, ou dwe chache moun nan pou konn sa k pase. Konsa si zanmi an. Pandan w ap touye m nan la, pandan kounya yo pran vi moun pou ti poul a kabrit la. A monchè Ti Solèy, Ti Solèy m pa t ap janm fè w sa non menn. Ou pa t ap janm fè m sa? A monchè, sa k di m sa? Sa k pwouve m sa? Sa w gen la madanm? Sa w gen la Jere? E pa dat m chache nou la non. Sa w gen la? M gentan al lakay ou m pa wè w. Ban m fon ti chita bò la. Kòm ou di bezwen m, m oblije chita. Mesye non mesye. Pale. Se pa nan kòman n ap pale, fin pale nou, Non, sa w konnen k pase? Ti Solèy, Pè Nwèl gen la l bay yon pawòl sou mwen, li vin ban m yon pawòl sou Ti Solèy tou. E sa m vin di nou la? E misye di m konsa, o misye. Kite diskisyon sa, sa e sa m vin di nou. Ti Solèy di m, Big e, Pè Nwèl di m konsa l ap gate zanmitay nou. E sa Ti Solèy, ou tande? Ou tande sa m di w la? Èske w tande? L ap kouri dèyè nou. Amen. L ap gate zanmitay la. E sa k fè m di w konsa, lè gen yon bagay ki pase menn, se nou k pou ini nou ansanm. Ou tande sa m di w la? M manke toufe sot m ap kouri. Kite al lakay Zero Tolerans. Mwen baz eskize m wi frè m si w wè m te. Ah monchè, ou pa dwe reyaji konsa, ou pa dwe kite emosyon fè w fè nenpòt bagay. Madam, mèsi wi madam. Cheri, mèsi anpil tande. Ou pa pèdi sa cheri doudou. Dakò. N ale. Dakò tande, m ap pase wè w lakay ou tande cheri. Pa gen pwoblèm. Bon, bon. Toujou zanmi. Yeah, zanmi.